M pa pase. M gen kè m pou ta epi ta wè kòman jou ap koule. Tèlman te manke m. Ki lè nou gen ankò? Sa depann de ou menm cheri. Pou mwen, chak segonn yo m ta sipoze wè w. Tèlman w enpòtan pou mwen. Oh, men. M pa viv san ou cheri. Oh, Rebecca. Oh, poukisa? Hey, ou fè m sezi. Poukisa? Sa k pase mesye? Oh, avèk mennaj mwen, li s ap rele. Oh, sa k pase la? Rebecca. Poukisa? Oh, ou fè m sezi wi. Ah bon? Hey! Ban m di w yon bagay. Konsa moun gen mennaj? M te mennaj ou? Fò w konnen w pran responsablite nou te renmen wi. Ah bon? Rele w nan telefòn ou pa pikòp telefòn nan. Poukisa? M ap chache w, m pa ka wè w. Ah bon, m te pèdi? Si w te pèdi? A vle di ou di m ou pa t pèdi? Non, m pa t pèdi. Ah. Ou wè fanm? Fanm e manman w li ye wi. Tu sais, tu as un cœur de pierre. Ou wè, ni ti sè w la, ni ti frè w la, yo tout se bann landjèz yo ye. An pasan, mennaj mwen pa rele Pierre, mennaj mwen rele Èbi. Ann ale cheri. Ann ale bebe.